Ayou, jodi a se yon gran jou pou mwen avè w. Mwen envite w lajòdi a e m pa gen mo pou m anplwaye pou m ta remèsye w paske w aksepte tande m yon lòt fwa ankò. Lè m di w konn yon bagay, di m sa w te gen pou di m nan pou m ka ale paske m pa gen tan pou m pèdi. Ok Aïcha, ban m pran favè w. Jodi a m konstate ou te vrèman enbesil paske m te konn fòs ou. Men malerezman, ou konn sa twò ta. Yo, Evens, sa k gen la menn? Pa tande w menm non frè. Sa k pase? Pa gen kontwòl ou, m di fò m ba w yon apèl menn. Kòman? Andeyò wi. Ah. On konplo n fè. Ah wè, on konplo n fè mwen wè. Fò m andeyò, andeyò tou men. Ah. Ah monchè. Ah, m alèz la monchè. M konnen w la menn, epi m ap tcheke w. M ta pral nan jou la, m ta pral tcheke w men m konnen ap oblije menn. Ah, ou blaze m, ou blaze m. Ah, fò m andeyò, andeyò tou. Tèt chaje. Ah, gentan pa ret sou ou la tou monchè. Bon, pa pran m mwen wè. Kiyès m ap dyaloge men, ak kiyès m ap bay ti blag men. Ah, mwen wè. Epi bri m ta pral ba w la, frè m. Pral ba w baz. Ah. Kòm di non men. Pral jwe yon lòt bagay. Pral jwe yon lòt bagay la. M ap tounen rele w tande men. M pa konnen. Se ou gentan strese m la frè ou pa la men. Ah, ou konn ba yo deja men. E frè m ou ye. E pa yon cho non frè. N ap pale men. Ya. Se. Fanm nan andeyò mesye, ti al andeyò tou. Alon kote mesye, konplo sa k mare a pa piti menm non. Chèf ban m al jere bagay la tande papa. Ah. Fòk mwen di w, mwen te vrèman enbesil. Paske m te konn ap bay kriz sou kalvalè. Pandansetan, mwen te gen yon dyaman nan men m, mwen t ap inyore sa. E, jodi a m vin reyalize, se sèl ou ki ka fè bonè m. Se kòmsi mwen se yon twal mouye, se sèl chalè kò w ki pou seche m. Aw, ou se chanson motivasyon m e ou se meyè melodi nan mizik damou m. Ou se yon powèm ki byen vèsifye e ki ekri nan fon kè m ki p ap janm efase. Ou se sèl dlo ki ka pase swaf mwen nan yon dezè abandone. Aïcha, tanpri, retounen nan vi m pou lavi m ka gen sans yon lòt fwa ankò. Waw! Bravo Rolando! Mwen wè w fè anpil efò pandan m pa nan vi w la. Ou kòmanse karyè w nan pwezi e fò m di sa byen se yon bon debi paske imajinasyon w pa mal ditou. Mèsi. Ou ka pa kwè m nan sa m ap di w la, koz ou ka panse se pawòl fab de La Fontaine, men se pa vrèman, se paske ou pa nan kè m ki fè ou pran sa m di w yo pou imajinasyon w. Poukisa ou oblije ap fè m soufri konsa? Tanpri Aïcha, ban m yon dènye chans pou m repare rèv yo. Dènye chans? Gad kijan l fasil pou mande m yon dènye chans. Rolando, ou pale ase pou m konprann. Mwen te anvi ba w yon dènye chans vre wi. Men malerezman, kè m pa pèmèt mwen. Eskize m, m ap deplase. Aïcha, koute chè a. Mèsi, m pa swaf. Aïcha. Kòmandan. M pa janm wè w. Mwen la wi, ou konnen inivèsite, m pa prèske gen tan. Aprè sa, ou anfòm? Anfòm. Ou konn vin nan lye sa tou? Wi, m te gen yon rankont la. M pa Ah bon? abitye vin la. Wi. Sa se lye, lè m pa fè anyen. M konn vin, sa se youn ladan yo. Ok, ou vin amize w, tout sa? Wè, m vin amize m. Ok, se enpòtan. Kòmandan, mwen te tou gen yon bagay pou m te di w. Kòm nou sou kwaze, bon, m panse ke m lib pou m di w li. Pa gen pwoblèm. Ok, se konsènan dènyèman an, lè w t ap pale m de Rolando, tout sa, blablabla. E nan moman m te vrèman strese, sa se youn, e m te vrèman an kolè. A chak fwa ke yon moun pale m de li, tout sa, oubyen petèt tou, swa lide m tonbe sou li, sa eksite yon emosyon, sa eksite plis tout sa, m parèt awogant, ou konprann? M konprann sa. Men, se pa t fòt mwen, e konsyans mwen tou repwoche m paske m pa t dwe pale avèk ou antanke yon siperyè, tout sa, bon. Ou konnen lè yon moun renmen yon moun ak tout kè l, e moun sa mete l nan pozisyon pou li fè moun sa fache, e a tèl pwen ke li vin parèt ensipòtab pou moun sa, sa toujou met moun sa an kolè, li eksite a chak fwa ke l tande se non moun sa ou site nan zòrèy li, toutotan ke l pa fin geri. Èske w konprann? Sa vin fè ke mwen te apèn fin kraze sa avèk Rolando, se nan moman sa ou vin pale m de li, ou ap mande m yon dènye chans pou li, kote ke kè m menm ki gentan fèmen m p ap ba li l. M te santi ke se pi gwo mal ke w te kapab fè m lè w te vin site non Rolando e w t ap mande m dènye chans kote ke li pa t merite sa. Sa te parèt ke m te trè awogant. E konsyans mwen vin repwoche m, m di fòk mwen pale w de sa, se vre, bon, ou te nan enterè l kanmenm, ou te nan enterè m tou, men m te di pa rapò de jan m te pran w lan, m voye w lè m li atrap ou a, fòk mwen eskize m. Wi, mwen abitye avèk jan de sitiyasyon sa yo, paske mwen konnen les femmes sont émotionnelles. Donk, mwen gentan konn w ta pral reyaji konsa. M te konn tout bagay, Rolando t ap fè w fache, tchatchatcha, ou t ap toujou voye m anlè. Malgre ou konnen m se yon kòmandan, mwen pa t pè, m pa t fann tèt ou tou. Antouka, m pa t ap leve men m sou fanm. Men ou pa pè. Ou konnen lè yon moun vrèman emosyonèl, li ka fè nenpòt ki bagay. Se aprè, mwen menm se aprè m vin rann kont, m di, oh, men se avèk kòmandan fache ke Aïcha t ap pale, sa k pase w? Epi m te di fò m te eskize w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Aprè sa, tout va bien? Tout va bien, ou konnen. M ap pete bal. Se sa. Ricardo? Ça va, et toi? Ou konnen m la m poze? Non, se pa fòt mwen. Bon, pa di sa. Okontrè, mwen vrèman panse avè w nan jou yo. M panse avè w anpil ak sa w t ap di m yo. Ya. Aprè sa, sa w ekri? Ou konnen, m ap travay. Kisa? Yon repons? Non, m panse li p ap bon pou m ta ba w yon repons konsa. L ap mye si nou ta pran yon randevou. Kisa w panse? Wi, de preferans. Poukisa w oblije prese konsa? Si m di w ke mwen panse ansanm avèk tout sa w di yo e mwen di w ke ou manke m anpil, ou pa oblije pi cho pase m. Ok, men sa n ap fè. Ou mèt pran yon dat epi pou nou rankontre pou m ka ba w repons lan. Wi. Ebyen, kòm mwen nan lari, lè m antre, m panse n ap pale plis pou nou ka planifye rankont lan. Ok? Dakò, m pa okipe w non. Ebyen ok. Bye Ricardo. Santi m byen wi pandan m tande l la. Antouka. Ki moun sa? Alo? Wi, bonsoir, se kiyès silvouplè? Jerry? Ki Jerry? E manti, e pa Jerry m konnen an. An, kòmsi la Jerry, ou te gen nimewo telefòn mwen ou te fè tout tan sa deyò ou pa t janm rele m? M twouve w sanwont anpil pou sa m konnen m di w dènyèman, pou w ap rele m nan telefòn toujou pou w ap mande m tounen. M p ap tounen avè w ankò Jerry, m pa renmen w ankò, e sa m di w wi, m pa renmen w ankò. Ou pa bezwen gen espwa ke yon jou n ap tounen. Ou pa nan lis mwen ankò, oke. Epi ou konn yon bagay Jerry, pinga w janm rele m nan telefòn ankò. Tande, pa janm oze pou rele m nan telefòn. Salut Malia. Oh, Cordo, ou konn pase nan zòn sa tou? Okontrè, men kay mwen pi ba. Se ou m ta mande èske ou konn pase nan zòn nan, paske se pou la premyè fwa mwen wè w nan zòn sa. Non, pa premyè fwa. Ou toujou pase la? Wi, m pa janm kontre w. Ok. Ou te tou prè m nan la, m pa t konnen. Men, depi w konnen, ou konnen. Wi. Et tout va bien? Wi, ça va. Ou di m sa va, men mwen pa remake ke ou de bonne humeur. M pa genyen non. Ou sûr? Wi. Ou konn yon bagay? M se jan de moun ki gen kapasite pou m detekte lè yon moun pa anfòm. Se vre ke w ap souri, men m santi anndan w ou pa alèz. Sa k pase? Ou gen pwoblèm paske w wè m nan? Kòman pou m ta fè gen pwoblèm paske m wè w? Okontrè, sa fè m plezi. Manti. Wi. Sa pa fè w plezi vre, Malia. Sa k fè w di sa? Paske m ap gade nan zye w, ou pa de bòn imè. Pandan m ap vini an, mwen wè w t ap pale nan telefòn. Epi ou fèmen telefòn nan, toudenkou, vizaj ou chanje. Non, m pa gen anyen. Se avèk yon zanmi m t ap pale. Pa bagay ki pa vrèman enpòtan. A bon? Yon zanmi? Ebyen, zanmi an di yon bagay ki fè w fache. Bon, m pa ba w manti. Li just di m yon bagay ki pa fè m plezi, men se pa grav. Ok. Sa vle di ou wè ke m pa bay manti. M gen kapasite pou m detekte lè yon moun pa de bòn imè vre. Se sa? Bon, w ap oblije lese w pou al amize w paske w di se la ou konn abitye vin detann ou. Mwen menm, mwen prale pou m al fè devwa paske bagay yo anpil. M pral konpoze. Dakò. Se te yon plezi wi kòmandan. M kontan wè w wi. Mwen menm tou kòmandan. Yes. Dakò. Oh! Rolando! Dènyèman nou t ap pale e ou te di m yon bagay, mwen te poze w kesyon sou li, ou te di m pou m al mande yon moun kisa sa vle di. E mwen mande plizyè moun, yo di m l ap mye si m jwenn moun ki te di bagay lan pou l ban m eksplikasyon sou sa. Tu te rappelles? Ou sonje sa w te di m nan? Donk, ou pa jwenn repons lan. M pa jwenn repons lan, non. Premyèman, m pa kwè w. Pa kwè m poukisa? Ou di m ou t al mande, moun nan te di w, se moun ki te di w sa a ki pou vin esplike w. M pa pran nan fab sa w ban m nan. Paske nou menm gason je nou chèch, nou gen may. Kòman sa? Ou panse ke mwen konn repons lan? Wi. Paske wè si w pa t konn repons lan, ou pa t ap menm kite m wè w menm. Mwen, Ricardo konsa. Nou koken anpil nou menm gason. E koute. M pa kwè w. Yon bagay ki trè fasil konsa pou w vini pou di m ou pa konn sa l vle di. Waw, Malia, mwen di w sa deja. Je ne suis pas ce genre de personne. M pa gen anyen m ka kache moun mwen menm. Mwen depi m te konnen l, m t ap vin kote w la la m di w, Ey, m jwenn repons ou an. Men li trè fasil. Ey, se toujou yon fyète pou mwen wi lè moun poze m kesyon pou m reponn li. Ou konn sa? Men se yon fyète pou mwen tou lè m aprann yon bagay pou m pataje l a moun wi. Poukisa w panse m t ap kache ke m pa konnen, mwen pa konnen yon bagay sepandan m konnen l? Ebyen, ou pa t konprann jès mwen te fè w dènyèman lè n t ap pale a? Jès, jès. Ki jès? Ou vle pale de kisa? Ou vle di m ou pa konn sa tou? Ou pa sonje sa tou? Kwa, Malia? Kòman sa kwa? Paske m pa raple m. Bon, kòm ou pa wè kisa, bay vag sou sa. Malia, je n'aime pas ça. Ou pa t konprann jès lan, donk kite sa, bay vag. Malia. Kwa? Ok. M panse pandan mwen t ap pale ansanm avèk ou an, e ou te fè plizyè jès. Paske pandan n ap pale, nou toujou ap fè jès. Menm jan m ap pale ansanm avèk ou la, gen jès ke m fè. Nan tout, pa gen youn ki te make w? Èske. Ou vle di m pa gen youn ladann yo, lè w te rive lakay ou, ou te pran tout rès aprèmidi an, w t ap reflechi. Menm dòmi, w al dòmi, w al fè l nan tèt ou. Ok, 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 Malia, je me rappelle. Hein, tu te rappelles? Koken. Ban m repons lan kounya. Ki repons? Sa m te voye w al mande a. Ok, e pa rapò avèk jès lan, ou pale de li an, donk m ka eseye dekòtike sa w te di an un petit peu, men pa two, ok? Kòm m pa konnen tou jès m panse a si se sa, èske se jès ou te fè pandan m t ap ba w akolad lan? Hum? Ki jès? Ok, jès ou mete m nan ti soulye m. Sa m panse a genlè se pa sa. Hum? Je ne sais pas. Bagay yo fèt papa! M fèk sot kwaze avèk Aïcha la, men kounya m kwaze avè w. Sa k genyen menm? Tande bagay w ap pale. Ah monchè Orlando, bagay sa pou m di James monchè. Ou tounen a fanm nan ou pa di m sa? Ah, ou trèt baz. Kòmandan, ou toujou sou fawouch. Kòm m sou fawouch la? Non, sa yon fawouch li ye. Ou di nou sot nan randevou. Bon, w ap soti tout kot mwen, pou jan nou fi a jis devan ou di bagay yo fèt. Ah, ah, sa e fawouch li ye. Ou wè kè l kontan, sa ka rive ou t al pipi. Ah. Sa pa anyen. Kòmandan, se men nan men w t ap jwenn nou, bwat si, bwat sa. Kisa k pase, esplike m. Ah, kòmandan, menm si w fawouche m, men fòk mwen di w verite a. M te gen randevou a fi a vre. Ah, apa li, ou te nan randevou? Se sa m di w la, kòmandan. Ah. Ou pa konn di w sa yo ye sou fawouch ou ye a. Ou mèt kontinye monchè. M te gen randevou avèk fi a. Nou chita n ap pale. M ap esplike fi a kòman m ye depi lè l la, depi lè l pa nan vi m ankò a. Kounye a la, fi a kòmanse ap tande m baz. Kòmanse ap souri. Yes. E gade m gade m wè fi a vire do l ale. Menm yon ji m achte pou li l kite l sou tab la. Kòman l vire do l ale a? Ok. Ou te di ou pa ka konprann yon moun ki grangou e k ap chèche manje pou lòt moun. M vin konprann premye fwa nou te rankontre an, ou te mande m si m gen mennaj. M te di w non. M panse se petèt sa w vle di m, se ke poukisa m oblije ap chèche mennaj pou yon moun, sepandan m pa chèche pou tèt mwen, se sa? E kwè w pa t konn repons lan? Non, se pa rapò avèk jès lan ou pale de li an epi mwen fè may mwen travay, m eseye vin avèk yon repons, èske se sa? Bon, si se ta sa, kòman w t ap pran l? Kòman m t ap pran l lan? Wi, kòman w t ap reyaji? Èske w t ap pran l mal? Ou byen, byen. Ok, Malia, m ka poze w yon kesyon? Wi. E èske sa rive w deja ou rankontre avèk yon moun epi ou santi ou avèk moun sa konekte? Wi. Ki dènye fwa sa rive w? Dènye fwa lè mwen menm avè w nou te pale a. Sètadi, avan w te rankontre avèk mwen an, ou te rankontre avèk yon lòt moun? Non. Sètadi, ou santi w konekte ansanm avè m? E sa m santi, wi. Vrèman? Kòman w konprann fenomèn sa? Bon, kòman w pran l? Ou pran l mal? Non, poukisa m oblije pran l mal? Ou pa gade m mal tou? Paske w konekte avèk mwen pou m oblije gade w mal? Non, m pa wè sa mal. Ou wè, li tèlman eksite, li menm di pawòl m ap di l yo, se bagay fab Lafontèn. Oh! Yo, tèlman se dezole la, m santi fi a ap tounen avè m ankò vre. Ah, ebyen, al pran ti byè anndan, n a fin pale de bagay yo, monchè. Ti byè toujou kòmandan. Menm sa m achte a, e sou tab la m kite l wi. Al lakay mwen. Bye, Pitbo. M al kouche. Monchè Rolando, pran tèt ou tande frè m. Yo. Rolando, n ap pale tande, n ap pale. M pa gen pou m pran sa mal. Okontrè, e m kapab gade mal paske ou pa t vini dirèk. Petèt, ou panse mwen se jan de moun ki te kapab wè w mal. Sepandan, m pa moun sa a. Menm jan mwen ka santi mwen gen yon koneksyon ant mwen avè w, ou menm tou se san w genyen, ou ka santi l tou. Hein? Poukisa si ou fè m konprann ke ou santi w konekte avèk mwen pou m wè sa mal? Hein, Malia? Bon, m pa panse ke e konsa w t ap pran l. M panse se yon chòk li t ap ye pou ou. Bon, èske m ka di l se yon chòk pou mwen? Li pa yon chòk. Oubyen l te kapab yon benediksyon. E li ra. Kisa w panse l ye pou ou? Ant de sa yo. Chòk e benediksyon? Chòk e benediksyon. M reponn ou. Sa vle di, li chòk an menm tan. Li benediksyon. Sa k fè l chòk? M pa vrèman ka ba w repons sou chòk lan. E benediksyon an? Oh, jwenn yon zanj ki santi l konekte ansanm avèk ou. Donk, se ap yon onè pou zanj sa a pou l pwoteje m. Gen yon zanj k ap pwoteje m, se pi gwo benediksyon ke m te kapab jwenn. Sa k fè m di w li se yon benediksyon. Dakò? Ok, Malia, dènyèman, pandan m t ap ba w akolad lan, sa ou te vle vòlè an, e m panse jodi a l pa p yon pwoblèm si mwen ba ou l san w pa fè efò. Bon, jodi a, mwen pa vrèman gen anvi an, jodi a. Malia, m panse si mwen fè l pou ou, sa ap fè ou rejwenn kè kontan, nèspa?